Pou m prezante nou videyo jodi a, m di nou bonswa avan tou. E videyo sa p ap twò long, men se yon ekstrè ke m ap montre nou de peyi Dayiti, se yon peyi k rich. Bon, tankou jodi a la, nou te pase nan yon zòn epi nou senpman voye je nou nan ti espas sa w wè m pral prezante nou la. Se pa de mèvèy ki la. Ok. E pou n kòmanse, tankou la, nou wè gen yon premye jaden ki atè a. E se a se karayib. E se avèk li menm yo fè sa yo rele agra. Epi sou tèt li a la, se yon zaboka nou gen la. Epi nou ka wè sa ki gen ti fèy jòn lòt bò yo. Se yon jaden yanm. Se yon jaden yanm jòn. Epi swivi nou jwenn bannann. Èske nou kòmanse kontwole konbyen pwodui ki nan ti bout tèren sa la? Epi lè n avanse toujou la, se yon pwa chous nou jwenn nan pwent devan sa la. Epi nou gen papay k ap grandi anndan la tou, ok, gen papay. Epi, men manman koze a. Manyòk, manyòk dous. Èske nou wè potansyalite tè peyi sa genyen, mesye? Hein? Nou wè tout ti bagay ki nan yon ti kal tèren? Epi lè nou ale pi lwen, gade yon pye zaboka pou nou wè. Gade yon mèvèy. Gade yon mèvèy pou wè. Se pa de grenn zaboka l gen sou li. Èske nou konprann? Sa vle di la, mesye. Nou wè? Nou wè jaden k fèt nan ti kal tèren, mesye. Li gen karayib, zaboka, bannann, papay, yanm jòn, epi manyòk dous. Mesye, peyi nou rich. Ann ankadre peyi a plis, ann ba l plis valè, tande mesye. Ann renmen lakay nou plis.